Yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Nou salye w. Alò nou fè videyo sa yon fason pou nou kapab pale w enpe de aplikasyon sa ki se Google Meet, ke yo itilize anpil pou yo fè seyans Zoom, e anpil inivèsite, anpil lekòl pwofesyonèl itilize l pou yo kapab fè klas online. Men se pa li menm sèlman non, gen plizyè lòt, men sa li pi fasil e pou moun yo kapab itilize, yo plis itilize l. Alò nou pral pale w enpe de fonksyonman ki genyen anndan l, ok. La se prezantatè a ki pataje ekran l. Lè ke l pataje ekran, si ou menm ou manke wè, ou ka sèlman mete 2 dwèt ou sou li epi ou fè yon ti ouvè l, epi pou kapab wè pi byen, wè la e mwen m k ap jwe ansanm avèk li, pou kapab wè pi byen sa ke li ekri a, si w ta manke wè, si w sou telefòn, ou konprann? Men m rete kwè si w sou laptop, l ap parèt nòmal, ok? La l pataje ekran laptop li. Si ou menm ou manke wè l, jan nou di la, w ap met 2 dwèt ou. La, depi ou wè sa se kamera w. Depi ou wè ti ba a pase sou li, l parèt tou blanch konsa, kamera a fèmen. Ok? La, w ap wè kamera la, m ouvè l la. Ok? La, l fèmen. De mèm pou mikwo a ki menm kote a, depi ou wè l parèt tou blanch, ti kwa a pase sou li, mikwo w fèmen. Lè ke ou pral pran lapawòl, ou peze sou li, la li ouvè. Ou wè? Ou peze sou li ankò, l tou blanch. La ti pla men an li menm, si ke ou gen kesyon ki toujou sou kote a, ou peze l. Lè ou peze l, w ap wè l monte nan ikòn, nan foto pwofil ke ou genyen sou imèl ou a. Ou wè la, l moute la, l parèt tou blanch. Ou konprann? Kounye a, lè ke ou fin poze kesyon an, ou peze l ankò, la ou dezaktive l. Ok? Nan 3 ti pwen sa li menm, nou pral montre w, pa egzanp, si tout fwa ke ou ta gen yon kesyon, e ou pa ta vle leve men w pou poze kesyon an, ou ka toujou ekri li nan chat la, ok? W ap sèlman peze sou 3 ti pwen sa, li pral ouvri yon lòt paj ba ou, men atansyon, pa manyen anyen nan lòt pati sa yo yon fason pou pa deranje anyen. Ou konprann? W ap sèlman peze premye a ki agoch la, ok? Ki se mesaj la. Epi ou peze l, ou sèlman vini la. Ou konprann? Ou sèlman vini la, ou ekri sa w ap ekri a, ou konprann? Epi apre sa, ou voye l ale. Epi apre sa, ou peze ti kwa anlè a, ou retounen sou paj dakèy la. Ok, ou kontinye swiv rankont ou. Mèsi a tout moun, e m kwè se te enpòtan pou nou te kapab fè videyo sa pou nou montre w kèk bagay a la.